Sè Tchika, men sa m t ap di w la. M sezi, sè. Rèv lan konpli twò rapid wi. Ma sè, se pa youn non, e pa youn nou t ap fè ma sè. Sè Melissa, jan m te fè w konfyans la, sè Melissa. Sè Rebecca, se pa youn nou t ap fè, ok? Sè Melissa, se yon pwoblèm mwen, yon difikilte mwen ye wi. Sè Melissa, se pa anyen m t ap fè avèk frè a, se la menm m t ap ba l pou l te leve, aprè m te fin priye, m te met men sou tèt li, se pa anyen serye m t ap fè avèk sè Melissa. M sezi. Sè Melissa, pou jan w konnen pwoblèm mwen yo anpil. Se yon konpayon de jenou, n al nan jèn ansanm, n al nan sèvis ansanm, n al nan etid ansanm. Epi se ou menm k ap fè m aksyon sa a? Kisa ki aksyon m fè sè Rebecca? M pa fè okenn aksyon ki mal. Non sè Melissa, w pa ka di m w ap priye ansanm avèk frè a, epoutan se yon lòt bagay anplis w ap fè ansanm avè l. Ma sè, ou panse mal, kretyen pa dwe panse mal konsa non sè. Non, non sè, levanjil la pa konsa. Panse mal konsa, oh. Levanjil la pa konsa, levanjil la pa mande pou fè sa. Ah kounye a moun nan nan pwoblèm vin edel priye kounye sa kisa l vin akize moun nan. Sè Melissa, m pral rele pastè a. M mèt rele pastè, paske mwen se akize w vin akize m ap ede frè a priye m ap bal lamen. M pa di sa. Bondye ap devwale m tout bagay. Ma sè, sè Rebecca men, sè Rebecca pastè pa bezwen konn tout bagay konsa. Se priye m ap ede mariw la priye. Alo. Bonswa pas, kòman w ye? Silvouplè pas, mwen gon ti ijans lakay mwen, silvouplè èske w kapab rive lakay mwen? Ah wi pas, m konnen jodi an se jou etid, moun yo pral fè etid, men ou mèt ban m 5 minit sèlman, m pap kenbe w anpil tan, paske gon bagay ijan m bezwen pale ansanm avè w. Silvouplè. Enben ok pas, pa gen pwoblèm, mèsi wi paske w ap ban m ti tan. Ah e konsa y akize moun? Hee gade de sele bonjou lè w vin ede moun nan priye moun nan men sa akize l. Non sè Melissa, bagay la pa ka konsa. Wi, lè w vin ede moun nan priye se sa akize l vin akize. Sè Tika, sa w wè a, e si se sa m wè tou? Frè, kisa w wè? Sa pa nan menm tan pa frè. Sentespri Bondye pa janm bay manti. Sentespri Bondye rele pitit moun jan ke l vle. Men ma sè, Sentespri la bay manti. Vre paske m al konnen fo kretyen sa yo. Bonswa wi bonswa. Oh bonswa pas kòman w ye pas. Ah pas yon ti pwoblèm mwen gen yon mwen bon se ti pwoblèm mwen Non pas pa anpil tan mwen fè yon ti chita mwen pa anpil tan sèlman. Èske w nan diskite? Pas yon pwoblèm mwen genyen. Maten mwen al nan jèn pandan mwen al nan jèn ansanm avèk sè Melissa. Kounye a lè m vini sot nan jèn nan, kounye a pandan m fè yon ti chita nan yon ti tan, mari m nan vin di m, li di m sa k te pase pou di nan travay. Akize y akize m non pas, akize y akize. Pandan m ap priye ansanm avè l nan, Akize y akize. kounye a la menm li tonbe espri. Paske w konnen pèsekisyon mache tout jan. Kounye a menm, men sè Melissa ki te sou montay la ansanm avè mwen, mwen rele li pou l vin ede mwen lapriyè ansanm avè mari m nan ki malad la. Kounye a li di m konsa ke Sentespri Bondye revele pou mwen soti deyò pou m lapriyè men pou ret anndan pou l lapriyè. Paske w sipoze respekte Sentespri Bondye. Paske w te nan konba. Paske w te nan konba. Paske m santi m te nan konba, li di m soti deyò, mwen soti deyò. Kounye a la menm, pandan m soti deyò, pandan m ap lapriyè, Bondye revele Sè Tchika pou l vin pote komisyon pou mwen. Pandan l pote komisyon an ban mwen an, pandan mwen ouvè pòt lan, lè m gade mwen, se pa lapriyè Sè Melissa t ap priye ansanm avèk mari m nan, se karese yo t ap karese ansanm avè m. Se menm akizasyon yo, e pa vre pas. Paske se pa vre, se akize yo vin akize moun la. Akize? Men ni pastè, men anba dra. Pa t gen dra lè mari m nan te pote m espri a. Mache. Levanjil la pa montre sa, mwen pa janm kite espri a chita konsa. Enben cheri, ou pa bezwen wont non, leve al tou dò, ou dò te nan mwen, leve al dò vin chita. Wi pas, jan w wè m esplike w bagay lan se konsa li ye. Se si sè Melissa ta ka fè yon bagay konsa. Men, sè Melissa, ki sa k ap pase la? Sè Rebecca pa ka nenpòt konsa pou l vin avili m. Li rele m lakay mwen pou m vin ede l. Wè Bondye ka revele moun yon revelasyon. Men pandan m te lakay mwen, m te apèn m soti nan je, m al lakay mwen, li vin lakay li. Pandan lè m vini, aprè yon minit, m poko menm retire sou mwen, li di m li nan konba. Si m ka gentan ede l vin priye. Lè m vini, kounye a lè m wè, tèlman nan konba mwen, lè m wè frè atè l ap jayi atè a, kounye a la mwen. Mwen di men ma sè, pou kanpe deyò mwen m ap kanpe, m ap ret anndan, m ap priye avèk frè a. Kounye a ma sè a pa vle, li gon sè, mwen ka fè menm yo menm nan, paske w konnen lè yo fè ti bri sou do m konsa, vin fè toujou fè pòs yo vin e Bondye revele, e pa m pa panse se fidèl revele, e revelasyon yo ye. E kounye a, li di ke li pa m avèk mari l. Se pa anyen serye li pa t avèk mari l. M t ap priye avèk mari l, a sa pou m te. te leve l atè a anbrase, ou konnen frè a te tonbe pa gen fòs, li febli. Kounye a anbrase leve l atè a, li vin jwenn mwen ansanm avè l, li di m konsa, o m te anba dra ansanm avè l. Bon, Men pas. Li di konsa lè l te sot tonbe a pa gen dra, ki dra sa? Se paske m t al pran dra anndan pou m te ka mete sou pye l, ou konnen li t ap sikoze kò l atè twòp, kounye a m te pran dra anndan pou m mete sou pye l. Men pastè, mari m nan te wè pantalon long sou li, li te avèk slip sou li, kòman fè ke l t al pye l t atè a, l t al dèyè bagay, se yon movèz espri moun nan genyen, e se movèz espri an ki te di konsa pou yo te kouvri l anba dra pou yo lapriyè. Wi, sa e vre wi, m pral al rele w nan dòmi. Non pas, hey! Sa mande pou mwen. Pas, bagay konsa pa ka rive nan kominote pas, nan kominote pastè. Paske se yon ti bagay trè senp, se nou antre nou menm k ap diskite sa ka di nan nou, men lòt fidèl la pa Pas, èske w konprann verite a la kounye a? Èske w wè verite a? Èske w wè ke nan ki konba ke m ap andire? Wi, m wè verite a wi. Pas, vini m esplike w jan bagay yo te ye, pas. Ann ale. Vini m esplike w jan l te ye. Bon, cheri, sa k pase menm? Èske se konplo ou te fè ansanm avèk sè Melissa pou nou te ret anndan mwen, pou te te deyò kòm yon egare pa t konprann? Bon di mwen se sou yon bon bon lespri k te pou ou. Non, se li menm ki vin tante m. Kòman l vin tante w la? Wi, pandan w t ap priye deyò. Kisa l te di w? Kisa l te fè w? Li wè m tonbe, apre sa li kòmanse pase men sou mwen, lè m di l non, kounye a li kontinye. E sa m konnen, e sa m te di w sè Tika, mari m nan se yon bon moun li ye, mari m nan se yon nèg ki fidèl li ye, e mari m nan p ap janm asepte twonpe m pou anyen. E sè a, m panse se yon bon sè li ye, m pa konnen si se tout move zespri ki sou montay yo ki antre nan li, kounye a la menm wè l vin tante mari m nan konsa. Bagay la pa ka rete konsa. Men sè a tèlman ap bay manti, m pa konprann li menm. Oh! Tout glwa pou Bondye, fòk Bondye te revele m. Fòk Bondye te montre m ak kiyès m ap mache. Fòk Bondye te montre m kiyès vrèman mwen ki konpayon de je m nan. Sè Tika, si Bondye pa sèvi ansanm avè w sè mwen, ou bay yo plis pou mwen wi. Ou konn ki kote bagay sa t ap rive? Pafwa lè w panse ke se moun nan k ap ede w lapriyè tout bon vre, se moun nan k ap ede w ouvè pòt la, men kle a e nan men l li ye wi. Epi l pa vle ba w kle a, depi l ap di Jezi ouvè pòt la, ouvè pòt la, men kle a e nan men l li ye wi masè. Èske w konprann sa k ap pase a? Men Bondye, Bondye ka fè l. E Bondye fè l. Bondye revele moun ki nan fènwa. Wè e sa m di w e pa nan tout zanmi pou konfye. Sa w di a se sa. Men se pa yon seri m pa fè avèl pa, se pa yon seri, mwen fè akize men pa wè pa. Fòk mwen defann mwen pas, fòk mwen nan, fòk mwen ede m pas, ou te ka nan plas mwen tou pas, fòk mwen ede. Mwen menm sou pastè m ye, mwen pa te ka nan plas ou non. Pas gen, gen dòmi devan la. Wi. Ou defann mwen pas. Tout bagay ok? Se vre pas? Anben pa fè m wont non pas. Ou bèl, lavi nou pa pèdi non. Anben ok dakò pas. Ok, ann ale pas. L ap vini wi. Wi sè Tika. Se konsa bagay yo ye wi sè Tika. Konsa bagay yo ye. Men Jezi konn tout bagay, tout glwa pou Bondye. Amèn. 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 Pas, e si sè Melissa esplike w kisa ke l t ap fè? Paske m bezwen wè, m bezwen gon limyè, m bezwen konprann sa k t ap pase a. Wi, li esplike m byen wi. Ja mwen konprann tout bagay. Pa gen anyen serye vre, sa yon akizasyon se leve li t ap leve. Amèn, sa se vre. Pas, se leve li t ap leve mari m nan atè a ou di m? Wi, se leve m ap leve. Ma sè fon ti pe. Sè Tchika, se leve ou te wè l t ap leve mari m nan atè a? Non. M te wè yo de an kouvri. Ma sè, ou ta pran dlo pa tou prè. Se leve m ap leve ma sè. Leve m te ban m. Alò ke pastè fin esplike m kisa ke m di w pas. Wi, m konn sa se pa anyen serye, se leve l t ap leve sè a, frè, tout lòt bagay, ja m konprann sa se leve l t ap leve. Se vre, amèn, sa se vre. Se yon akizasyon. Sè Rebecca avèk sè Tchika pa ka vin akize m lakay li aprè dèske yo rele m pou m vin priye pou mari l la, m ap bay mari la lamen yo vin akize m. Akizasyon sa yo p ap pran. Menm Bondye wè m p ap pran akizasyon sa. Bon, sè Rebecca, m pral al mande sè Melissa pa Amèn. Sa yon akizasyon. Kisa pastè? Amèn. Mande l padon, sa son akizasyon. Amèn. An pou mande padon sè, pou mande sè Melissa padon pas. Se konsa levanjil la ye? E sa levanjil la di? Wi, e konsa l ye. Konsa l ye. Sa yon akizasyon, se leve l t ap leve. Kòm Bondye di konsa, Si yon moun fè w mal, li pa gen kran pou l mande w padon, si ou menm ou bezwen lespri w an pè, menm lè ke w konnen ke ou inosan, w sipoze mande l eskiz. Antoulèka, sè Melissa, menm lè pastè a di m mande w padon, pastè a se bèje m ye, m sipoze obeyi anba otorite, m sipoze obeyi anba pastè legliz la. Paske pastè a se yon bèje li ye. M ap mande w eskiz. Men se pa paske pastè a di m mande w eskiz m pa konprann, m pa konprann sa w fè a non. Se yon vyolans li ye, se yon akizasyon li ye. Antoulèka, sè Melissa, m mande w eskiz pou sa k pase a. Kòm se mwen ki te mal, m mande w eskiz. Amen. Ebyen, mwen pa prese non. Mwen. Sè Melissa, mwen. Oh, pastè, sè Melissa w al avè l pou m te kapab akize l ankò. Konsa wi, pastè? Wi, se yon akizasyon li ye. Wi, se yon akizasyon li ye. Amen. Tout glwa pou Bondye. Ke volonte Bondye fèt. Mèsi wi pas pou ti tan sa w te vin pase w te pran pou te vin regle sa. Dakò pas. Bon si w tande sè Tita, mwen m rele pastè a pou pastè a vin kote mwen pou l ka mete limyè nan dezòd, pou l ka mete lòd nan dezòd. Kounye a pastè a fè m konnen ke pou m mande sè a padon pandansetan li menm li wè ke sè a ansanm avèk mari l. Lave yo lave tèt pastè a. Lave yo lave tèt pastè a. Men pastè a fòl gen limyè, son pastè li ye lap priye. Pastè an li renmen lajan. Pastè a renmen lajan sè Tchika sa wap di konsa. Ou pa non sè gade, wè sè, m pa pale pastè mal pa ladann. Pastè son peche li ye, e pastè m li ye. Si w konnen mal wap pale pastè wap fè w soti deyò. Non sè, ou gen prèv. Ou gen prèv, bon ki pou pastè te gen prèv yo nan bagay bagay pou nou te pale pastè mal. Non ma sè, si se konsa ma sè mete w deyò lakay mwen. Non ma sè chita. Chita pou mwen konsa. Men, gade. Wè? Wè? Kounye a w konprann mwen? Ou tande? Yo lave tèt pastè a, pastè a renmen lajan. Cheri, ou wè sa m wè a? Mwen wè sa m wè. Ou konprann sa m konprann nan? Konsa men bagay lan fèt, la anndan lakay mwen an wi, sè a vin pran mari m, pastè a menm vin negosye pran lajan pou l kapab bay sa rezon sou mwen. Li te fò mande l eskiz pou granmesi. Pou granmesi? Bon sè Tika, kòman w fè wè bagay sa? Pandan w ap pale avèk frè an, e m t ap pale avè l tou, pandan m voye je m lòt bò an, m wè akolad y ap bay lajan, e m tou se M tou pran telefòn nan m mete l konsa pandan n ap pale a. M ap fè videyo a. Pou m te ka montre w lè ale. Paske m te gentan santi sa k pral pase. Si se konsa, sa ta mande pou m ta mete videyo sa nan legliz la pou tout piblik legliz lan wè l. Men, m p ap fè sa non. Si m fè sa, m ka met yon divizyon nan legliz la. Mwen vle ke Bondye revele lòt moun ki avèg yo pou Bondye kapab, Bondye revele sa k avèg yo. Ki pa konprann nan pou yo kapab wè, pou yo ka konprann. Wè jan Bondye revele w lan, konsa Bondye pral revele tout legliz lan. Wi, Bondye ap revele l. Bondye ap revele l. Se konsa pou sa te pase lakay mwen an, pou m te ka konnen nan ki legliz mwen ye, ki jan de pastè mwen ye, nan ki jan de aktivite mwen ye. Men, cheri, sa difisil anpil wi. Men, ma sè, e legliz ou mache a, ban m yon ti esplikasyon de li pou mwen ke si m ka fè ti patisipe nan legliz ou an, paske m pa konn nan kisa pou m kwè, m pa konn si pou m kwè nan pastè a, si pou m kwè nan sè Melissa, si pou m kwè nan kisa pou m kwè. Mwen menm, m al legliz, m pa, nan pastè kounya yo ou pa dwe konte sou yo menm. M ale legliz pou m priye. E pa paske pastè a fè sa, paske m santi sè Melissa gon gwo dyab nan tèt li. Si l ka fè madanm nan sa, li ka achte pastè a avèk kòb. Men, yon lòt bagay ankò, mwen fè yon erè wi, mwen te sipoze lapriyè pou m te mande Bondye mwen te nan ki legliz l ap mache a, ki jan de pastè li te, ki jan de bagay la. Se erè sa ke m fè. Se sa, paske se pa tout legliz lè k ap di alelouya, alelouya pou antre ladan l, paske pafwa gen fo pastè ladan l. Sitou pou legliz ki divize yo. Legliz ki divize yo mennen anpil pwoblèm nan kominote a. Legliz ki divize yo bay anpil pwoblèm. E nan pwoblèm sa ke mwen twouve m. Paske m chonje ke pastè a te nan yon legliz. Pastè a te nan yon legliz, se paske pastè a te divize legliz lan. Pou nan pastè Degede menm pran gwoup la pou nan fè legliz. M pa t konnen sa, aprè ta vin di m sa, men m pa t fè yo konfyans paske m pa gen don pale pastè mal. Genlè se akoz bagay legliz diminye sa pou lajan, pou pòch yo ka pi plen ki fè pastè a pran nan bagay sa. Ah, yon moun k ap gade ti bout videyo sa ta sipoze pran anpil prekosyon nan legliz la mwen. E cheri, e ou menm cheri, kisa w di nan ka sa? Sispann fè pastè konfyans, se pa tout pastè ki legliz ki bon, gen se lajan yo yap defann. E ou sè Tchika? E pa tout zanmi pou fè konfyans, men e pa tout zanmi pou pran kòman konpayèl de chemen. Ah, sa nou di an se vre wi. An nou kenbe men nou ansanm pou Bondye kapab moutre nou chemen an. Wi Bondye ap moutre nou chemen an. Nou konnen a konfyans nou va mache, avèk konfyans n ap triyonfe. Amen ok, Bondye beni.